Kot pitit mwen te la menm? Depi talè m ap chèche l m pa wè l, ban m rele. Baby. Papi, kote w ye la cheri? Cheri, m nan kafou a m ap tann ou. Bon m pa wè w cheri, m konnen m ap chèche w m pa wè w non bbe, kote w? Zòn nan menm, fò ta fè rapid wi chou. Vini m ap vini cheri, tann mwen bbe. Alè, dépêche-toi, dakò? Dakò papi, j'arrive. Dakò chou. Dakò. Ok. Wouch, sa sa ye la? Oh, gade kaka wi. Wouch. Oh. Wouch. Bezwen kaka menm. Eh, m pa kwè fanm sa. Fanm nan fè m pran nan kaka menm. Oh, baby. Oh, chouchou. Hello, baby. Tèlman, tèlman. Oh, si chéri. So, m pran nan twalèt pandan m kanpe la menm. Se pa bagay m ta di w men, so konnen m tèlman pa konn zòn nan. Epi w pa t wè cheri? So m pa wè, m pa konnen. Jis kounya menm. Oh! M pa konn se bagay twalèt moun, se twalèt bèt, m pa konnen menm. Konn Ayisyen renmen kaka nan lari. Antouka, siye pye w atè a cheri. Kòman w ye menm bebe? M byen manmi. Ah, ou te manke m tande. Ou sou biwo bebe. Mwen depi m pa wè w m santi m pa moun. Ah cheri. Et toujours si jolie, regardez. Explique-moi, est-ce que tu as mangé? Tout va bien pour toi? Tout va bien chéri. Tu en es sûr que tu as mangé? Bien sûr chéri. Depuis ce matin? Oui chéri. Oh, mamie. Chéri, ban m di w. E pa gen lè pa gen moun lakay ou a. Mwen anvi al lakay ou wi. Paske chak fwa nan lari w ap resevwa m, m pa santi m byen. Pa gen moun lakay la non, nou ka toujou ale cheri. M pè. Poukisa w pè a? M pè. Bon, avè m ye cheri ou pè. M pè ale. Ah baby, ann ale. Non, je ne veux pas y aller. Je ne veux pas y aller. Allons-y, babe. C'est sérieux, tu peux me croire, je ne veux pas. Pourquoi pas, chérie? Je ne sais pas, peut-être un autre jour, mais maintenant, non, je ne peux pas le faire. Je ne peux pas. S'il te plaît, essaie de me comprendre, d'accord? Ok, je vois. Tu sais que tu es tout pour moi, chérie. Je sais, chérie. Gade kòman elle est jolie. Merci, chérie. J'aime tes lèvres. Oh, c'est trop chou, chérie. M tèlman anvi goute l. Gade lè m marye, m ap resi goute l. Ah, ou deja wè sa bèl. Jis lè m marye. Men, n ap eseye non bèl. Li gen eseye m cheri. Sa vle di pa gen anyen ki enposib nan lavi non. Pa gen chwa bèl. Ok, monsieur. Bien sûr, bèl. Et tu sens bon, regardez. Merci, mon cœur. Ki parfum se chéri? Ah, baby, ou konnen l deja, chéri. Ou konnen? Wè. M ap tou di w sa jodi a la. Kisa, babe? Ou se sèl fanm ke m genyen. M pa bezwen okenn lòt fanm ankò. Ah, oh, Non, ah, tu es sérieux? Oh mon Dieu, c'est trop chou, chéri. Je suis sérieux. Tu es la seule femme que j'ai. Tu vois? M pa bezwen okenn lòt fanm ankò. Oh. Ban m retire linèt la pou w ka wè si m byen. A di ke m pa bezwen okenn lòt fanm. E jou w twonpe m kanmenm, m ap fiziye w. Oh non, baby, sa p ap janm fèt, chéri. Ou konnen m renmen w anpil, babe. Serye? Ah ben, t'inquiète. Ba non, se sa fè wè mwen menm, pa gen lòt fanm ki enterese m ke ou menm. Dayè, jou w twonpe m, m ap fiziye w. Ah baby. M ap menm wè, serye, sa m ap boule. Hey, pa enkyete w pou sa. Paske sèl ou m renmen, cheri. Ou konnen sèl ou k fè. Wè m pa fimen, m ap oblije mache a brikè, m ka boule pwèl ou. T'inquiète, bébé. Je t'aime aussi, mon cœur. Cheri, ban m di w non, paske ou konnen fò m ale la, m p ap ka rete anpil, m te anvi wè w, se sa fè ke m fè sakrifis la. So, m gen bagay pou m al regle la, ou konprann? E genlè se tounen pou m tounen kote w ankò. Pa gen pwoblèm non, bebe, n ap pale. M ap tounen kote w, yeah, n ap pale. Dakò, cheri. Dakò, mon cœur, bisous. Tu es toute là. Ah, je me sens bien. Allez-y, rentre chez toi, je ne veux pas que tu restes ici. Dakò, bebe. Allez, bye, baby. Dakò, mon amour. Je te rappelle, d'accord, baby? Dakò, chéri. Dakò. Oh, man. Ouf. Se lòt li te bon. Kòman m pral fè tounen pou kont mwen la? M pa menm di tifi a al mennen m lakay mwen menm. Men al kondwi m al pran machin. E m pa menm wè moto nan zòn sa menm. Se vye zòn sa yo gen jeneral. Antouka ban m lage, ban m fè l menm. Hey, wi, eskize, anfèt, m pa konn zòn nan, yon ti enfòmasyon m te bezwen nan men w, m pa konn si l ap posib pou w te kapab ede m, silvouplè. Wi, ki enfòmasyon, silvouplè? Bon, avant tout, tu me permets de me présenter, non? Je suis MVP. Exact. Oh, ti non soup. Se enfòmasyon w te mande? Non, je suis désolé. Anfèt, ou abite nan bò isi a, pa vre? Ya. Ok. Men, waw. Premye fwa m wè yon kreyati konsa. Non, men se kanpe w te kanpe pou w mande enfòmasyon, ou pa kanpe pou sa. Oh, m pa konnen, se pandan ke m ap vin nan ba, m annik wè w, se kòmsi m santi kè m sot nan plas li, l al bat anba pla pye m. So, e leve m leve pye m, m manke tonbe wi. Oh, oh, si m tonbe sou, wè si m met pye m atè, sou kè m m t ap met pye m. Wi, e pa nou menm gason. Non, se serye. Fò w ta gentan menm rive kote ou la ta dwe rive menm. Hey, laisse-moi voir. Hey, tu as quelque chose là, c'est juste un signe. Mais sérieux. Attends, excuse-moi, excuse-moi, s'il te plaît. M konnen w prese, ok? Se pou la première fois ke m kapab di w m santi emosyon sa. Jan m ye la, m ap tranble la. E, m pa konnen silteplè, si w te ka, m konnen w ka, m prese vrèman. Pou m te ka fon ti pale avè w, ou kapab ban m nimewo w silteplè? Silteplè. Li pa posib. Please, silteplè. Men se yon enfòmasyon ou t ap mande. Ou pa t kanpe m pou sa, se pou enfòmasyon. Wè, wè m la, m gentan pèdi memwa. Se petèt lè m lopital m ap jwenn enfòmasyon. Oh, yeah. Ale, silteplè, ale. Ban m nimewo w. Ou gentan pèdi memwa vre. Oh, please. Ou fenk wè yon moun sou wout, kounye a ou te gentan sesi, kè w te sela, memwa w te sesi, sela. No, please. Ale, se premye fwa m santi m sensè nan vi. Nou menm gason, monchè. Cheri, arèt, pa mete m pami moun diferan, ok? Cheri, ale, silteplè. Ok. Ok, ça va? Ok, merci. Ouf. A kondisyon ou pa rele m. Bon, fò m rele w pou m mande w enfòmasyon. Seri, pa rele w ta? Dakò, cheri. C'est un plaisir de te rencontrer. Oh. Mwen kontre avèk yon ti eleman. Kounye a kanpe m sou mwen, li di m l ap mande m enfòmasyon. E poutan e pa t enfòmasyon non jenòm nan te bezwen. Sou koze l te ye. Al montre w foto jenòm nan. Ban mwen non. Men non. Kiyès sa? MBB? Konsa l rele? Nèg sa tèlman player. Oh oh. E mennaj Tatou wi. Tatou! Zen! Zen gen cheri! Ban m zen pitit, ban m zen, ban m zen, ban m zen. Sa va MBB? Wi, sa byen. Ou pa t di nèg sa yon player l te ye? Ou pa t vle kwè? Kòman sa? Oh sis m sot sezi la. Mwen kontre avèk ti eleman sa, li ap mande m renmen. Ap mande w renmen. Se lè m montre l foto a, li di m konsa e mennaj ou, m sezi. Bon ti mennaj mwen k ap koze avè w la. Mennaj ou? E, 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 ban m rele l ankò, pa vre. Ban m rele l. Ban m rele l. Bon, ke mennaj mwen, ou di m si m serye. Men gade pou wè foto a byen sis. E pa li, se pa mennaj mwen sa, se pa. Bon, twòp pale anpil medam. Pou mwen solisyon se rele l ba l yon bèl baton pou ba l yon leson moral. Pou l pa janm fè sa nan vi l ankò. Sa w di a pa manti, m ap bat misye pou frekan. Nou pa konnen pran kankan an? Bon, nou pa nan dra pou n sa w ap di. Ban m rele l, ban m rele l. Paske oh, m sezi pou l renmen a sè m, apre sa pou l vin koze ansanm avè m. On baton moral. On bon leson moral pou m ta bay misye. Ban m rele l, ban m rele l, ban m rele l. Alo, papi? Kòman w ye la cheri? Konnen m anvi wè w bby. Ah baby, vin wè m, m tèlman anvi wè w bby, se yon bagay grav. Tanpri bby, m ap tann ou kounya cheri, m twò anvi wè w bby. Ok papi, m ap tann ou ok. M ap tann ou bebe, fè vit. Misye pran kon jòj. L ap sezi. Bay kastòl medam, fè kastòl deyò. Ok, nou prale nan lari misye. Nou n ap pran lame. N ap pran lame. L ap jwenn jodi a. kòmanse. Kati? Kiyès ou ye? Ou pran tout medam sa.